Travailler honnêtement pour gagner sa vie, c'est ce que devrait faire tout homme. On chay, men, on sèvis, ou ka bay sèvis nan peyi. Considérés avec mépris dans la société haïtienne, les cireurs de bottes sont de plus en plus en petit nombre dans le pays. Brosse en main, assis sur sa chaise, cet homme que vous regardez n'est pas ivre, c'est un cireur de bottes. Gen moun, se chabon yo konn mare. Gen moun, se yon sachè dlo yo met nan tèt yo pou yo jere ri a. Genyen tou se pèdi pèt bò lari a tou. Li ka di, fè m kado 5 goud non frè m, fè m kado 10 goud li ye. Men atè gen yon moun k ap travay, yo pa respekte lè a. Hein? On pwofesyonèl pa yon jwèt. On pwofesyonèl pa yon jwèt. Mwen, mwen pwofesyonèl mwen. E m son sitwayen tou. Madanm m al lekòl. Pitit m al lekòl, m al lekòl. E m son sirè de bòt. Père de deux enfants, il prend bien soin de sa famille comme un professionnel à cravate que l'on croyait dans une meilleure situation. 27 années dans cette activité, Benjamin Simon nous parle de sa vie. Ou wè bras sa, m pap ba w manti, sitwayen. Depi nan bras sa, depi 94, m vin Pòtoprens 93, 2 janvye 93. 2 janvye. Ou konprann? E yon sitwayen m ye, m marye. M marye, non. M marye. Sa Elik zanmi m menn. 5 mas 2005. 5 mas 2005, lè mwen te gen 20 an, m konpòte m a sa m pèdi li. Kounya l t ap gen 17 an menm. Demwazèl la kounya la men l pral gen 10 an. E on tan kon malere, m ap chache lavi. Hein? M pa gen anyen avè w ap fè. Men lavi, m konprann. Ou gen 17 an nan metye a? Wi. A non, wi, 17 an. Konbyen tan maryaj ou gen? Bon, 2005 avèk 2021, w a kontwole pou w wè. 5 mas 2005. E sa k bon m metye a. M pa vòlè, m pa anyen. Men sèl sa w fè pou viv? Pou viv mwen, nou. Wi, a nou. Anyen ankò. Antre kon malere. Manman m mouri l antere, papa m mouri l antere. Avèk sa ki w ap fè a? Nan sa. Il n'a plus le même amour pour le métier, mais l'abandonner ne serait pas une action réfléchie. Faudrait avoir une autre activité qui pourrait subvenir à ses besoins. La m ap viv, gen rezistans. Ay, m poko mouri. Paske a chak fwa lèzòm de lavi fini, Jezi vle ale kontinye. Ay, m la m ap viv toujou. Men pa menm amou. Kòman sa pa menm amou? Oh. Bon, jodi maten an la, m ka gon jan m grangou la, m ka bay ton frè m mande l 50 goud, 100 goud, li p ap ban mwen. E gen alepòk lè pa m nan menm gade. M ka konn chita konsa a nèg la mennen yon ti papye mare l voye l sou mwen, m gen rezèv nan men m. Sa pral depan. Depi w jwenn chanjman, w ap jere l kanmenm. Kote m ap viv la la, m pa di sa m pral kraze l. Men m ta renmen gon jan m jwenn yon sans e ton rezèv nan men m pou m jwenn yon lòt biznis e lekòl pitit mwen peye pase nan fèm mwen ye. Si m ka gon chanm kay, m ka peye lekòl pitit mwen epi m gon yon aktivite m ap jere la avè l. Le travail que l'on fait ne devrait pas être mal vu aux yeux des gens. Notre société doit évoluer. Nous devons commencer par accepter qu'il n'y a pas de sot métier, puisque travailler honnêtement pour gagner sa vie, c'est ce que devrait faire tout homme. On chay, men, on sèvis, ou ka bay sèvis nan peyi. Considérés avec mépris dans la société haïtienne, les cireurs de bottes sont de plus en plus en petit nombre dans le pays. Brosse en main, assis sur sa chaise, cet homme que vous regardez n'est pas ivre, c'est un cireur de bottes. Gen moun, se chabon yo konn mare. Gen moun, se yon sachè dlo yo met nan tèt yo pou yo jere ri a. Genyen tou se pèdi pèt bò lari a tou. Li ka di, fè m kado 5 goud non frè m, fè m kado 10 goud li ye. Men atè gen yon moun k ap travay, yo pa respekte lè. Hein? On pwofesyonèl pa yon jwèt. On pwofesyonèl pa yon jwèt. Mwen, mwen pwofesyonèl mwen. E m son sitwayen tou. Madanm m al lekòl. Pitit m al lekòl, m al lekòl. E m son sirè de bòt. Père de deux enfants, il prend bien soin de sa famille comme un professionnel à cravate que l'on croyait dans une meilleure situation. 27 années dans cette activité, Benjamin Simon nous parle de sa vie. Ou wè bras sa, m pap ba w manti, sitwayen. Depi nan bras sa, depi 94, m vin Pòtoprens 93, 2 janvye 93. Vin la. Ou konprann? E yon sitwayen m ye, m marye. M marye, non. M marye. Sa Elik zanmi m menn. 5 mas 2005. 5 mas 2005, lè pitit mwen gen 20 an, m konpòte m a sa m pèdi li. Kounya l t ap gen 17 an menm. Demwazèl la kounya la men l pral gen 10 an. E on tan kon malere, m ap chache lavi. Hein? M pa gen anyen avè w ap fè sa. Men lavi, m konprann. Ou gen 17 an nan metye a? Wi. A non, 17 an. Konbyen tan maryaj ou gen? Bon, 2005 avèk 2021, w a kontwole pou wè. 5 mas 2005. E sa k bon metye a. M pa vòlè, m pa anyen. Men sèl sa w fè pou viv? Pou viv mwen, nou. Wi, a nou. Anyen ankò. Antre kon malere. Manman m mouri l antere, papa m mouri l antere. Avèk sa ki w ap fè a? Nan sa. Il n'a plus le même amour pour le métier, mais l'abandonner ne serait pas une action réfléchie. Faudrait avoir une autre activité qui pourrait subvenir à ses besoins. La m ap viv, gen rezistans. Ay m poko mouri. Paske a chak fwa lèzòm di lavi fini, Jezi di lavi kontinye. Ay m la m ap viv toujou. Men pa menm amou. Kòman sa pa menm amou? Oh. Bon jodi maten an la. M ka gon jan m grangou la. M ka bay ton frè m mande l 50 goud, 100 goud, li p ap ban mwen. E gen alepòk lè pa m nan menm gade. M ka konn chita konsa a nèg la mennen yon ti papye mare l voye l sou mwen, m jwenn rezèv nan men m. Sa pral devan. Depi w jwenn chanjman, w ap jere l kanmenm. Kote m ap viv la la, m pa di sa m pral kraze l. Men m ta renmen gon jan m jwenn yon sans mete yon rezèv nan men m pou m jwenn yon lòt biznis e lekòl pitit mwen peye pase nan fèm mwen ye. Si m ka gon chanm kay, m ka peye lekòl pitit mwen epi m gon yon aktivite m ap jere ladan. Le travail que l'on fait ne devrait pas être mal vu aux yeux des gens. Notre société doit évoluer. Nous devons commencer par accepter qu'il n'y a pas de sot métier, puisque travailler honnêtement pour gagner sa vie, c'est ce que devrait faire tout homme. On chay men, on sèvis, ou k ap bay sèvis nan peyi. Considérés avec mépris dans la société haïtienne, les cireurs de bottes sont de plus en plus en petit nombre dans le pays. Brosse en main, assis sur sa chaise, cet homme que vous regardez n'est pas ivre, c'est un cireur de bottes. Gen moun, se chabon yo konn mare. Gen moun, se yon sachè dlo yo met nan tèt yo pou yo jere vi a. Genyen tou se pèdi pèd bò lari a tou. Li ka di, fè m kado 5 goud non frè m, fè m kado 10 goud li jere vi a. Men atè gen yon moun k ap travay, yo pa respekte lè a. Yon pwofesyonèl pa yon jwèt. Yon pwofesyonèl pa yon jwèt. Mwen, mwen pwofesyonèl mwen. E m son sitwayen tou. Madanm m al lekòl. Pitit m al lekòl, m al lekòl. E m son sirè de bòt. Père de deux enfants, il prend bien soin de sa famille comme un professionnel à cravate que l'on croyait dans une meilleure situation. 27 années dans cette activité, Benjamin Simon nous parle de sa vie. Ou wè bras sa, m p ap ba w manti, sitwayen. Depi nan bras sa, depi 94, m vin Pòtoprens 93, 2 janvye 93. Vin la. Ou konprann? E yon sitwayen m ye, m marye. M marye, non. M marye. Sa Elik zanmi m menn. 5 mas 2005. 5 mas 2005, lè pitit mwen gen 20 an, m konpòte m a sa m pèdi li. Kounya l t ap gen 17 an menm. Demwazèl la kounya la men l pral gen 10 an. E on tan kon malere, m ap chache lavi. Hein? M pa gen anyen avè w ap fè sa. Men lavi, m konprann. Ou gen 17 an nan metye a? Wi. A non, 17 an. Konbyen tan maryaj ou gen? Bon, 2005 avèk 2021, w a kontwole pou wè. 5 mas 2005. E sa k bon metye a. M pa vòlè, m pa anyen. Men sèl sa w fè pou viv? Pou viv mwen, nou. Wi, a nou. Anyen ankò. Antre kon malere. Manman m mouri l antere, papa m mouri l antere. Avèk sa ki w ap fè a? Nan sa. Il n'a plus le même amour pour le métier, mais l'abandonner.